jèn fi legliz la, ou prèske gen 30 an. Ou prèske gen 30 an. Depi sèvis fini, ou gentan met do w deyò a, w al lakay ou. Ou pa menm salye kèk frè menm. Epi w bezwen marye? Pa gen moun avè m, pa gen moun avè m la. Pandan frè Plezi deklare se pou marye a, pa chita yon kote. Pandan sèvis fini, epi w konnen kèk frè legliz la kòm selibatè, al ba yo lapè. Sèvitè, lapè pou swa. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m la non. M pa gen moun avè m la. Ou prèske gen 30 an, depi yo ekri w sou WhatsApp, kiyès sa? Ou poze twòp kesyon, madanm. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m la. Èske legliz la tande sa m di la? W ap priye pou yon fiyanse, depi w wè l parèt, di Seyè m resevwa l. Chak sèvitè k vini yo koze, o w ap tann Bondye. An, w ap tann Bondye? Kòman Bondye ap vini menm? Bondye ap sot nan syèl la epi l desann li bon frè? Frè wap tann nan li chita bò kote w la wi sèvant. Li legliz la wi. M pa gen moun avè m la non. Se pa de mesye kap di amèn la non mesye. Èske legliz la tande sa m di la? Ou se yon sèvitè de Dye, figi w fin plise, ou prèske granmoun, laj ap antre sou ou, wap plede di m ede w priye pou yon fiyanse. Ou pa wè gen yon sèvant legliz la depi l gade w li fè yon ti zye dou, ou pa konprann anyen? Gen sèvant k ap adore depi l wè w, li leve de men l anlè, l fèmen zye l, ou pa konprann? Pa gen moun avè m, pa gen moun avè m la. Bondye reponn moun nenpòt ki fason. Men sèvant fò entèlijan. Fò entèlijan. M raple m, m raple m, gon sèvant ki te di nou konsa, li renmen avèk fiyanse l, yo pral kouri sou dezan, misye pa janm vle marye avè l. M di sèvant, aprè fiyansay, si w wè ennan mesye a pa vle fiyanse avè w, gon pwoblèm. M di mesye a pa ka fiyanse avè w epi pou l pa vle marye, gon pwoblèm. Li di sèvitè, m pa konn sa pou m fè non. M di sèvant de Dye m ap bon pou l. M di w pa janm envite misye nan yon dine lakay ou, li di m non, m di w egare anpil. Epi yon bon dimanch aprèmidi, li di sèvitè a, m ta renmen w vin dine avèk fanmi m lakay la. Epi sèvant lan prepare yon ti diri chela avèk ti pwa bagay yo. M pa gen moun avè m la. Èske w konprann sèvitè? Epi li prepare kèk bagay anba fou. Ou konn bagay sa yo? Lazanya, ti makawoni mare. M pa gen moun avè m la. Epi lè l fini, lè l fini, li pran kèk ti poul di. Epi li mete l nan chodyè. Epi lè sòs la fini, li pa nan separe sòs non. Li nik souke chodyè a nan de zòrèy. Tcha, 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 tcha. Epi l pla. M pa gen moun avè m, m pa gen moun avè m la. Epi l mete kouvè, li mete fouchèt, li mete kouto, li mete kiyè. Epi l fè yon bon ji kole. Epi lè sèvitè a vin nan dine a, epi l di sèvitè, sèvitè tou, manje règ manje w. Epi sèvitè a di, kiyès ki prepare manje sa a? Li di, e mwen menm wi cheri. Pandan misye ap manje, misye di fanmi an, lòt mwa m ap prepare maryaj la tande! Ayayayayayayay! Èske legliz la tande sa m di la? Pa sèlman resevwa l, men poze ak aksyon. Wi w ap gen kay la, kòmanse yon komès. Wi w ap vwayaje, al anbasad la, mande yon demann. Èske legliz la tande sa m di la? Ou pa ka priye pou vwayaje, ou pa gen paspò. Non, non, non. Kretyen an,